Men yon ti kafe amè, pran li. Pa kite sezisman pran w. Kafe amè? Wi, wi. Salut tout moun, kòman nou ye? Mouah! Mèsi avèk nou menm ki deja abòne ansanm avèk chanèl lan. Byenveni sou chanèl Nurse Dia. Jodi a se yon reyèl plezi pou m fè yon lòt ti videyo pou nou. Ok, manman m ki te ede. M pa konnen si nou gade dènye prank ke m te fè sou chanèl lan. Si nou ap gade dènye prank ke m te fè sou chanèl lan, nou te wè ke manman m te ede m prank mari m. Ok, kounya se mwen menm ki pral prank li pou kont mwen. Lakay li, m pral desann lakay li, m pral di l konsa m pèdi djòb mwen, m pèdi lisans mwen, m pa ka travay ankò. An nou swiv ansanm avèk mwen, an nou swiv reyaksyon l pou nou kapab konnen egzakteman sa k pral pase. Ok, pa bliye pou abòne ansanm avèk chanèl lan, like chanèl lan, and share li ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w pou w ka vin fè pati de Nurse Dia, ok? Ok, an nou swiv ansanm avèk mwen. Bye. Yo te kite kisa? Anmore yo. Sa k anmore an? Mennaj ou. Anmore, anmorèz. Kòman yo di? Anmore. Gade jan Sonja rale yon nap. Sa k pase w avèk li la? Ki nap sa? Nap la m wè chifonnen konsa wi. Mwen menm ki, e mwen menm ki chifonnen nap lan? M santi m prèske endispoze la. Sa w gen? Yo revoke m nan travay VNA a. Sa k pase? Mande m te, yo te gade nan kamera, yo wè m te bay pasyan yon move medikaman. Oh! Men wi. Sezi bagay sa. Sezi bagay, m sezi. Paske gon moun ki fin ban m report. Li fin ban m report lan, apre sa m di konsa, ok, èske w sur ke sa se medikaman madanm nan sipoze pran? Kounye a apre sa li di m wi se medikaman an. Kounye a lè m fin bay li, te m wè li te sipoze pran l a 9 è, kounye a m pase m ba li l a 9 è. Kounye a menm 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 tande ti granmoun manke mouri avèk medikaman an wi. Hey, m sezi bagay sa mesye. Ah men kote moun ki te la ki te baw report la? Li, m di sa, m di konsa ok pou yo bay e pou yo montre moun nan, my God, pou yo di madanm nan konsa se li menm ki te banm report pou m te bal medikaman an, ou konprann, menm lè m gade sou computer an yo di konsa ok se pat sa l te ye vre, son erè, moun nan pran medikaman an, e fòt pa e fòt pa lòt moun nan k te la a. Ah men Sonja fòw planifye bagay ou pa vre? Son moun ki diw ki e pa yon moun ki diw lè w vini men sa pou fè. Apresa menm lè m gade sou computer an m wè se medikaman sa madam nan sipoze pran. Kounye apresa yo di non se pat li menm se pat sa. Oh my God. Men se pa fòt pa ou? Kilè sa pase la? Yèswa. E yèswa yo madam nan pran medikaman? Ya, yèswa l pran medikaman kounye a yo gentan rele m yo di m konsa e pa medikaman sa pou m te ba li. Ah men se moun ki la e li menm ki diw sa pa vre? M santi m ta rele anmwe m pa ka m poko konnen sa m ta fè la franchman tout kò m ap tranble. Tout kò m ap tranble. Tout kò m ap tranble. Non, poze w, poze w pitit mwen. Kòman m pral fè poze m? Kòman m pral fè poze m la? Avèk tout bil sa yo nou gen pou nou peye nan kay lan. Kòman m pral fè poze m la menm? Gad on koze. E Ozetazini ou ye la, ou gen bil kay, ou gen bil sesi pou peye, etc. Men èske se yon bagay k ap mal pou ou, bay jan. Bon m di w yo pral pran lisans mwen kounye a, yo ka pran lisans mwen la wi. Oh. Oh oh. Oh my God. Ooy. Èske se moun ki te la? Oh my God. Se pou jwenn avèk moun nan, pa vre? Regle afè ou, pa vre? Ou kwè w konprann? Paske lè w vini se moun nan. Poze w, pitit mwen. Poze w. Kòman m pral fè poze m nan la, hein, manman? Non, fò w poze w, ou pa ka touye tèt ou pou sa. Pa vre? Ou gen, w ap gen ka gen pwoblèm, se vre, men w pa ka touye tèt ou. Hein? Yeah. Oh gosh. Oh. Kote yo di w sa la? M di yo rele m, apre sa menm menm yo di m sa. Yo di m sa k pase an. Men m gentan di konsa e ti dam nan k te ba yon move report e lè m gade nan computer an m gentan wè se medikaman sa pou m te ba li. So e pa fòt mwen ditou, ditou, ditou. A men regle afè w. Chache regle afè w cheri. E a kisa? Ou ka mennen moun sa yo nan court? Ou pa ka mennen nan court men erè a pa ka sot nan ou menm. Se li menm ou te gen pou bay. Ou pa ka mennen nan court, fò w eklèsi afè w. Ou konprann? Fò w eklèsi w. Oh my God, oh my God. Hein. Ou vle konprann jan m vle di ou a? M di w m santi m ta rele anmwe, m pa ka rele anmwe. Pa poze ou. Poze ou. Ou pase gen avoka, gen tout kalite, pa vre? Oh, avoka bò isi yo konnen a konbyen kòb yo pral chaje moun pou bagay sa? Anben, ou pito pèdi lisans ou pou sa? Of course m p ap pèdi lisans mwen, m poko konn sa m ap fè. Oh my goodness. Oy. Gade kote m al antrave kò m mesye. Oh Jezi, Jezi, Jezi. Paske gon moun la, se pou jwenn avèk moun nan. Ki moun manman? A ki moun? Moun ki vini ranplase w la, lè l vini li di w men sa pou fè. E pa li ki ba w report la? Èske se pa moun nan ki ba w report la, men sa pou fè? Moun nan ban m report la, apre sa ba yo nan computer an. Ok? Anben, kontwole w, poze w. Moun nan ba w report la, gade yo nan computer a. Sa m pral fè si m pèdi lisans mwen la menm? Sa m pral fè? Non, se pa ou menm cheri, e pa ou menm. E sa k fè m di w fò w poze w pou w regle afè w. Ou pa ka voup pou kò w konprann. Rele Roland pou mwen tanpri. E pa ou menm k al bay moun nan medikaman an san report. Rele Roland pou mwen Sandja, tanpri. Sa Roland pral di nan bagay sa? Oh men m pral esplike l yon bagay. Rele l pou mwen l ka pran telefòn nan. Men yon ti kafe amè pran li. Pa kite sezisman pran w. Kafe amè? Wi, wi. Sa kafe amè a pral fè mwen la? Sa kafe amè a pral fè mwen la? Sa kafe amè a pral fè mwen la? Èske se ou menm ki al bay moun nan medikaman? Kote w pral la? Kote w pral la manman? Vini vin pale w non. Vin pale w. Ou pa bezwen rele Roland non non non. Pa fè sa non pa rele. An men se ou menm k al bay moun nan medikaman pou pa t bay moun nan. E ou k al bay moun nan medikaman pou pa t ba li. Piske se yon moun ki ba w yon report, men sa pou w fè ou jwenn li sou konpitè a. Ou pa antò. M te konnen e ou menm k al bay moun nan medikaman san ou pa t dwe ba li l. E sa m di, si w pa vle m rele Roland m esplike l bagay la. Se ou menm ki genlè k al bay moun nan yon E pa mwen menm k al bay medikaman an. Anben, e pa w pa di mwen pa rele. M di w pa rele l konsa ou bezwen di sa. Ou pa bezwen di sa. Anben sa sot nan ou menm. Bon e w ap blame m manman ou di sa sot nan mwen menm. Wi, pliske w di m pa di sa, paske m konnen bagay sa yo gen bagay. Eskize mwen, ban m pase sèl. M vin pale w. E ou menm ki genlè k al bay moun nan. E pa mwen menm. Si yo gade nan kamera, yo di yo wè w te bay moun nan. Se ou menm k al bay moun nan yon bagay pou pa t ba li. Kòman w ka blame m konsa la manman? Wi, se sa pou m di w, paske mwen menm, pase lè gen. Hello! It was a prank! Fè m pa wè w, ok? Fè m pa wè w, fè m pa wè w. Oh my! Ou vin ban m yon esplikasyon, pa vre? Sa pou m di w. M konnen bagay sa yo se antrav yo ye. And? Poukisa w te gentan pral rele Roland la? Pou m rele l pou m konnen si se yon avoka pou nou te pran, paske si yon pasyan ba ou yon moun vini, se li menm ki ba w ripòt la, pa vre? Li ba w yon ripòt, men medikaman pou bay ti granmoun nan. Men ou pa ka vin di m konsa, oh men yo revoke ou, se pou m ta konnen kijan yo fè revoke w la. M byen pran w bebe, yes honey. Yes, honey. Oh, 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 ou pa pran. Ou pa pran. Ou gentan ban m kafe. Manmi gentan ban m kafe a, men li di l pa pran. I love this! Ok, vin di moun yon dènye pawòl. Ou ap di moun mwen yon dènye pawòl? Aprè tout efò sa m fin fè an la. Anyways guys, si w te enjoy ti video sa, w ap ban m yon like. W ap share li, paske ya vrèman vre, m p ap pèdi lisans mwen o non de Jezi, sa p ap janm rive. Ok? Paske m travay twò di pou lisans sa. So, di Bondye mèsi, m di Bondye mèsi sa p ap rive. Ok, ou menm ki te enjoy video an, ban m yon like. Ou menm ki enjoy li, share video an pou mwen. Apre sa, thank you. Mèsi dèske w abòne, mèsi dèske w like, mèsi dèske w share. Sa k fè prank lan pa kontinye, se paske batri an te fini. Apre sa, e sa k fè nou pa wè kòman sa fin pase, ok? So, apre sa, kamera te fin tonbe tou. Manmi di konsa, manmi gentan sezi l wè kamera, ok? A la prochèn! A la prochèn, a la prochèn, a la prochèn. Bye! Mwa!